M bezwen yon ti wood la pou m fly tèt mwen menn. Ou gen alimèt? Ou gen alimèt? Alimèt? Ou pa gen alimèt? M pa gen alimèt non. Hey! Ou gen granmoun atè a wi. Li ka gen vre. Pale w di gran. Pè a m bezwen w se mennen atis la tou. Men se yon alimèt nou te bezwen. Ba ti jèn non m tande nou non wid wid. Wid wid a monchè ba ann pale bagay sa. E nou banm pa pase wid la avan m al jwenn nou. Pè a ou konnen nou menm e jèn nou ye lè nou nan lari a fò nou. Kòm nou bezwen m pa Pa di m non pa di m non. Pè a. Mèt kanpe la mèt kanpe la. Avanse la avanse la. E pè wè tout ap pale bagay wid la depi sa fè mwen wè mèt ret zewo. Avanse la map pou m pale avè w e zewo. Apa w fè m apiye frè m si w fizye m. Ba monchè pè a. Non pa fè vyolans Pa ka fizye w pè a. Tande jan misye ap pale la m gen anpil. Pale de ou vye ou vye zo a ou gen granmoun lakay ou gen pri ou ka fè m disparèt pè a. Ou bezwen? Ok m pa bezwen pè a. Pè a. Yo di m se ou menm sèl ki te ka fè m gen tout sa m te bezwen an, mwen gen bon chans sou ou. Ay si m te gentan wout la m te ka vin sou vyolans. Ou wè sa m di w la Jeneral? Ou wè sa m di w la? Si nou pa epanye. A monchè. Nou t ap kadav li la. M pa, bon, si w wè. Epi m pa ret di avè nou tou. Sa m di a m ale tande. Ay m ale w pè, m pale. M ap radote. M bezwen, m bezwen met granmoun sou mwen lè yo pete sou mwen pou m pa pran non pè a. Men si pete te kenbe m te pete tou wi. Mwen si w pa ta Se pa sa m bezwen frè. Men si jis de kisa n ap pale mesye? Yo di w bay moun. Ou gen pou ou gen pou bay moun disparèt la. Nou gen kòb sou nou. Kon ba oh. Enben si m bezwen. Se sa. Ou bwat sekrèt mwen. Sa rele bwat sekrè tande. Pandan w ap pale avè m la mwen m se yon valiz mwen wè la. M poko janm wè. Bwat sekrè. Wè. M te ka fè w fon bagay ke w pa kwè vrè jou la ou pral chaje wi. Sa e bagay la jan l ye. Gen aktivite, gen aktivite ou mèt fè m. Nou p ap pase nan lari vit. Se yon randevou mesye pou n pran. Ou konnen nou pa fè bagay yo nan lari konprann. Se yon randevou pou n pran. Kisa n ap bezwen pou n talè, gon lòt bagay atis la bezwen. Chak kote nan peyi a yo di gon sòm. Mwen ba nou kilè se pase sa. Yo di chak Pa gen pwoblèm. Ba nou priyè diferan. Non, ou konnen lè w ap antre nan vilaj. Vilaj de Dye. E sa menm m bezwen pou m ka pase Matisan. Non, fò m ban nou l, se ti jèn nou ye mesye. Wi, pè. Lè w ap antre, lè w ap fè tèt ou Matisan. Wi, e sa m bezwen. Sòm 91. Lè w ap fè. Si gen sòm, lè m pral Kwadèboukè, pè a, sa pou m fè. Sòm 117. Sòm 117. E si m pral Kwadèmisyon? Kwadèmisyon, sòm 118. Sòm 118, m panse sa monchè tou ap di m mache pou m koupe tèt chen an. Se sa mwen, depi w gen sòm sa nan poko w pap pase. Yon gwo sòm m ba ou la wi gason. E gen de bagay m pap ban nou tou, ay ti jèn nou ye, m pap ban nou nan lari. Wè men sa m tap di w la. Azi, ou ba nou konbyen sòm la? M ba nou 3 ou 4 sòm la. Li ban nou Kwadèboukè, Depi n ap pase Matisan. Site yo, resite yo, site yo. Epi n ap disparèt. Jenyal. Wè sòm Matisan avèk sòm Bilal la mesye, fò nou kenbe di. Kenbe di. M pale avè nou mesye.